Bonjou konpatriyòt. Maten an, m tonbe sou yon foto, yon seri de foto de prizonye ayisyen nan prizon sivelans Avo. E m vrèman choke. M vrèman choke lè m ap gade yon peyi ki di li endepandan an 1804, ki te goumen kont lesklavaj, ki te goumen kont rasis, kont segregasyonis. Pou se menm pèp sa a k ap redui pèp li an esklavaj, ki se menm pèp sa a k ap redui pèp li nan nivo sa a, ki se yon peyi ki pa gen okenn respè pou dwa de lòm, ki se yon peyi ki pa gen okenn respè pou dwa la dinite imèn, pou se yon peyi ki pa gen okenn respè pou dwa imanitè. Alòske, yo gen de dirijan, yo gen de minis, yo gen òganizasyon dwa de lòm. Sa choke m kòm moun, men sa choke m kòm Ayisyen, sa choke m kòm imen. Pou n gade eta moun yo redui nan prizon sivelans Avo. Prizon sivelans Ansavo se yon egzanp, men tandòt, tandòt prizon peyi a. Moun y ap mouri avèk famin, yo pa ba yo manje. Men gen sektè prive, gen sosyete sivil. Kote Leta fayi, kote sosyete sivil la ye? Lè Leta fayi, kote moun k ap envesti nan peyi a? Kote legliz ye? Kote enstitisyon nou yo ye? Oh my God! Ça me rend triste. Ce matin, m pa pase yon, m pa santi m byen paske imaj sa yo chokan. Èske nou se moun toujou? Pou se konsa, pou se konsa n ap trete frè n, pou se konsa n ap trete sè n. Fò n gen yon lòt rega sou moun ki nan prizon, se moun yo ye. Men fò n gen yon lòt rega sou moun antanke tèl, paske si nou se moun, fò n gen yon lòt rega, jete yon lòt rega sou nou, sou nou menm menm, sou tèt nou, sou frè n, sou sè n, pou yon lòt Ayiti, vers un nouveau départ. God bless you. Follow me.